genyen de travay ki pou fèt. Dènyèman, m t ap di, nou pale anpil de kesyon fanm nan pandan plizyè deseni, men fòk yo fè edikasyon ti gason yo. Paske se yon double standard ki gen nan fanmi an. Menm manman an ki leve ti gason, ki leve ti fi a, epi w gen yon seri de nèg machis ki ap fè tout bagay jan w wè pastè ap fè l ap manyen kò pitit li an. Non sèlman sa se li sanble sou konn de gout dlo a yon konpòtman e ensès, l pa gen dwa sa, men ki montre w devalorizasyon kòman li wè kesyon fanm nan. Donk gen edikasyon ki pou fèt nan domèn sa. E ministè kondisyon ak dwa fanm nan ta sipoze se li menm ki ta sipoze motè nan jan de kesyon pou transfòme mantalite moun yo. Men tou gen tout yon seri de ansyen vye pwovèb. Nou toujou tande m ap pale, m ap defann tradisyon, m ap defann bòn tradisyon peyi a genyen. Sa ki bon, ki kenbe nou ansanm antanke pèp, ki fè spesifisite, eskize, kiltirèl nou, ki fè nou se Ayisyen, nou pa Dominiken, nou pa Trinidadyen. Paske nou gen de aspè se nou menm sèlman ki genyen l, kwè chak pèp. E sa rele spesifisite sosyo, kiltirèl e patrimonyal peyi an, e kote ke gen de bagay se nou menm sèlman ki eksprime yo antanke pèp. Sa yo se bòn tradisyon yo. Men gen yon seri de vye tradisyon fòk nou koupe fache avèk yo. Sèt istwa de yon granmoun k ap fè jwèt a timoun, yon ti pitit fi, yon moun gen konbyen ane l ap di se madanm ni, oubyen yon ti pitit gason, se mari yon madanm, epi k ap manyen ti kò timoun nan, k ap fè atouchman sou li. Sa yo lalwa kondane yo. Fòk nou leve kanpe kont sa, nou pa dwe aksepte sa. Depi moun nan otorize pou l ap fè jan de jwèt sa a timoun, pou l ap manyen l, l ap rive pi lwen. E nan kò fanmi n, menm jan nan vwazinay, menm jan ak nenpòt ki moun. Fòk timoun nou yo elve pou yo konnen moun pa gen dwa pou gen aksè a kò yo. E lè pou yo rive, pou yo gen jan de echanj sa yo, se de echanj se yo menm k ap deside konsanti. Donk, se fòk nou elve timoun yo, fòk nou gen yon lòt kalite edikasyon. Edikasyon sa, ministè edikasyon nasyonal gen wòl li pou l jwe ladan l, ministè kilti gen wòl li pou l jwe ladan l, ministè kondisyon ak dwa fanm gen wòl li pou l jwe ladan l, òganizasyon fanm yo, òganizasyon nan sosyete sivil lan, legliz yo, tout moun, nou dwe fè yon feso pou n chanje mantalite. N ap kenbe sa k bon, men tout sa k pa bon yo, n ap divòse avèk yo. E tout sa k pa genyen lwa ki pou pini yo, jan de zak sa yo, tankou pastè a, se pou gen lwa ki pou trennen yo devan lajistis, pou lòt moun pa gade, pou yo swiv, pou yo vin repwodui menm sitiyasyon sa a. Se nan penyen lage ki fè jounen jodi a ou wè nou kote nou ye la nan katchouboumbe sa a. Paske yo di w chimen bouton, chimen maleng. Tout bagay ki pase, si n te reyaji avèk la dènyè rigè kont li, nou te pran n kòm yon menas pou sosyete a, e yo mete moun nan nan plas yo, tankou afè de gang yo pa egzanp. Nou konnen gen dòt pwoblèm sosyal ki poze, gen plizyè lòt pwoblèm. Men gen yon pwoblèm tou de repons pa rapò a agresyon yo. Nou pa janm fè sa. E se tout bagay sa yo ki merite pou nou analize, pou nou ranmase. Pa egzanp, Stéphanie Jean Pierre, ki vin adilt pandan ke l te piti, paske ou konn yon pakèt moun tou nan sosyete a ki se zonbi yo ye, nan legliz yo. Gen anpil gourou konsa ki pran sèvo manman ak papa pitit tankou sèvo manman Stéphanie. E se Stéphanie li menm ki temwanye sa. Epi yo remèt timoun nan swadizan satan ap danse nan tèt li, bay pastè sa avèk yon krèy lòt pastè e ki yo menm yo fè vyòl sou li, yo fè l fè avòtman. Men se yon timoun de karaktè, se yon tifi briyant ki gen anpil kouraj. Li kontinye lekòl li, jounen jodi a li etidye dwa e li pote dosye a, li pran anpil kouraj nan sosyete. Yo toujou ap stigmatize moun ki gen kouraj, ap lonje dwèt sou yo, tout bagay se kase fèy kouvri sa. Ebyen manmzèl li kanpe anfas sosyete sa ki pa t solidè avè l pou l defann sitiyasyon. Menm pwòp fanmi l lage l. Paske moun yo, yo nan yon eta de zonbi nan legliz yo. Donk fòk nou bay zonbi sa yo goute sèl pou yo kapab reveye. Ebyen Stéphanie m pa sonje ministè kondisyon ak dwa fanm te kanpe sou dosye sa a non. Li ka te fè l m pa konnen. M pa sonje tou lòt òganizasyon feminis yo te kanpe nan dosye sa a tou non. Donk se yon dosye ki mande pou tout moun apiye batay, paske konba Stéphanie Jean Pierre ap mennen an, se konba pou pwoteje lòt tifi, pou pwoteje lòt timoun, pou sa pa rive yo. Pastè Amel Lafleur pa t reponn konvokasyon komisè gouvènman Pòtoprens nan, Mèt Jacques Lafontant, te voye ba li pou l te parèt jodi a nan pakè a konsènan skandal li pwovoke nan peyi a avèk sa k sanble ak yon zak ensès sou pwòp pitit fi l, li fè an piblik devan fidèl nan legliz li yo, yo tout, de fason zonbifye, parèt konsantan. E konsèy avoka pastè Amel Lafleur a mande pakè a pou l repòte konvokasyon a la kenzèn akoz yo estime envitasyon te vini twò vit. E pa t gen anpil tan pou yo te prepare yo. Komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Jacques Lafontant, ki t ap reyaji nan mikwo laprès nan lakou pakè a, anonse li pral voye yon lòt konvokasyon bay pastè sa ki pwovoke deja plizyè eskandal nan legliz pou l ta parèt devan ni jou ki va lendi 9 janvye a, pandan l fè konnen li mete deja entèdiksyon depa kont pastè a. Komisè gouvènman Pòtoprens nan di apre l fin tande pastè a, l ap transfere dosye sa nan tribinal koreksyonèl. Ann tande komisè gouvènman Pòtoprens nan, Mèt Jacques Lafontant, ki t ap reponn kesyon jounalis pami yo kolaboratè nou Diderot Parent. Cette audience, cette séance d'audition de pasteur Amel Lafleur, qui invité à se présenter au parquet jeudi 4 janvier. Mais malheureusement, arrivé au parquet tôt ce matin, j'ai reçu une correspondance de ses avocats par laquelle ils sollicitent du parquet un report de cette invitation. D'accord ? Et je dis c'est à bon droit qu'ils ont produit cette demande. Dakò? E yo motive demann yo paske 1, lèt la te brèv, e fò gen youn pa, avoka pa disponib, fò gen mwayen pou kapab prepare defans yo. Donk mentnan, mwen akòde repò a, men mwen rejte kenzèn yo mande a. M ap di ke m ap voye yon lòt envitasyon ba yo pou lendi 9, e letan pou pa li menm kapab reponn a envitasyon demen e ministè dè kilt. Mentnan, e n ap mande poukisa sa lalwa di sou sa. Atik 283 du code pénal, ranfòse pa le décret du 6 juillet 2005, e reprime konpòtman yon moun k ap fè outraj piblik a la pidè e k ap touche moun a men l piblikman, ke l te pitit ou, ke l te sè w, ke l te matant ou, ke l te kouzin ou, ke l te fidèl ou. Vous n'avez pas ce droit. Donc, vous portez atteinte grave, trouble grave à la pudeur, à la morale publique. Maintenant, la loi prévoit quoi comme peine? La loi prévoit 3 mois à 1 an d'emprisonnement, qui est une peine correctionnelle. Mentnan, ou va di, poukisa pa arete mesye Abit, pastè Abit? Poukisa pa komisè pou mande la amenn w te voye? Gen flagrans. M ap di, koute, tèks la gen de dimansyon. Dimansyon twoub piblik, se moun konsène pa li menm, sur la clameur publique. Lòt la, se pèsòn nan ki blese dans sa pudeur ki te dwe pote plent. Celle-ci n'a pas porté plainte, mwen menm pran pati outraj piblik. Or, que dit la loi, article 30, la clameur publique n'est pas une présomption suffisante pou arete yon moun. En matière de délit correctionnel, puisque pèn nan se yon pèn koreksyonèl, se yon délit correctionnel. En matière de délit correctionnel, la détention n'est pas obligatoire. Sa m di la, c'est le droit, c'est la loi, c'est le bon droit, dakò? Sètadi, ou kapab nan lekòl menm kote avè m, oubyen a nenpòt lòt avoka, Benoît Georges, Madistin, Févry, etsetera. Ou ka ene m 10 ans de cela, 15 ans de cela, men san entèpretasyon tèks yo, paske lalwa pa ba nou dwa sa, se konpreyansyon nou de tèks yo avèk nyans yo genyen, nyans pou n sezi yo, kontradiksyon pou n sezi yo, sibtilite dwa yo, tèks yo, e lè w konprann yo byen, ou pral wè diferans ou gen ant mwen menm ak yon lòt avoka ki te pwomosyon oubyen ki te fè dwa menm kote avè m. Aprè m fin tande l, l ap opere la sezin, l ap opere la sezine du tribunal correctionnel par citation directe. Et il appartiendra au tribunal correctionnel k ap syeje an la sikonstans fikse pèn nan. Men gen de enfòmasyon ki fè kwè ke ou se predikatè nan legliz pastè Amel la. Je rejette de revers de main et al chache legliz la pou wè si non m ladann kòm fidèl. M pa fidèl pastè Amel, men je dois avouer la vérité. Que du temps où j'étais membre Combattant pour Christ ak de Sè Mavri Molos, li poko pastè li menm, li te konn anseye la Bible. Sa se la vérité. Et maintenant, à cette phase, menm kan li te pastè m, li te papa m, li te gran frè m, li te frè m, li te tonton m, li te pitit mwen, li te madanm mwen, depi l anfrenn lalwa, enben, Jacques Lafontant ap sèvi kont ou avèk la plus grande rigueur. Kòm défenseur, kòm pè de fanmi, sa m fè, m fè l. Konvoke pastè a, pral voye l nan tribinal pou l al jije kont li. Dakò? Mwen pran entèdiksyon de parole. Komisè gouvènman Pòtoprens lan, Jacques Lafontant, ki demanti li ta manm legliz sa, te gen reprezantan ministè kondisyon ak dwa fanm, nou konnen pratikman inegzistan sèlman lè genyen jounen entènasyonal, epi reprezantan kèk òganizasyon fanm, donk òganizasyon fanm yo tou yo de pli zan pli absan sou sèn nan, ki te prezan sou lakou nan lakou pakè a nan kad solidarite yo te vin pote. Direktris afè jiridik ministè kondisyon ak dwa fanm nan, Tania Jean Pierre, di li swete lajistis fè travay li nan dosye sa. E direktris zafè jiridik ministè kondisyon ak dwa fanm nan te pwofite okazyon sa pou ankouraje moun yo pote plent. Nou pa konn de kisa l ap pale egzakteman, paske la li t ap pale de pitit pastè a sanble ki te gen konpòteman ensestye anvè pitit li. Men n konnen gen yon lòt dosye tou, yon lòt timoun e fanmi n te remèt bay pastè a pou retire satan nan tèt li. Li te pwofite e li te fè plizyè kadejak sou tifi sa a, ki jounen jodi a vin yon avokat ki pran kouraj li ak de men, ki mete dosye a nan lari. E fòk nou di, annatandan, pitit pastè a li menm, li pran defans papa l. Ann koute direktris afè jiridik ministè kondisyon ak dwa fanm nan Tania Jean Pierre, yon pa ak direktris pwomosyon ak defans dwa fanm Evelyne Bien-Aimé ki te pale konsa nan mikwo n. Tankou tout moun, mwen wè videyo k ap tounen an bouk sou rezo sosyal yo. Byenke pa rapò a envitasyon ki fèt jounen jodi a, nou te atann aske pastè Amel te reprezante, prezante. Kòm etan done ke yo voye bagay la a uitèn, n ap tann ke lajistis fè travay li, epi nou menm n ap pwononse nou sou sa ki fèt an tèm de rezolisyon pa rapò a sa. Bon, n ap gade pou n wè èske yo te respekte pwosedi yo, èske dwa fi an li respekte, kòm etan done ke se pitit li, li pa gen plent ki depoze an se sans, n ap tann pou n wè kisa lajistis ap di nan sans sa. Alò, paske pa gen pwovizyon pa rapò a sa ki. Bon, etan done ke gen yon nòt ke ministè la fè sikile nan sans sa, e answit, komisè gouvènman an, li menm ki se chèf de la poursuite pa rapò a la sosyete, fè li menm ankò, li fè yon envitasyon, ce qui est juste. E la kounye a n ap tann pou n wè an tèm de swivi kisa k ap fèt. Nou pa kapab antanke antite, si nou pa gen de plent ki depoze, de doleyans ki depoze pou nou tonbe pale, ok? Fòk gen de moun ki denonse sa k ap fèt anndan sosyete a tou. Se apati de denonsyasyon yo ke ministè kondisyon feminin, ki se yon antite k ap travay nan kesyon vyolans k ap fèt sou fanm, nan kesyon transvèsalite pa rapò a fanm ak gason anndan sosyete a, kapab li menm entèveni. Aprè, ou konprann, si pa gen moun ki denonse, si pa gen moun ki pote plent, nou menm nou pa ka aji. Ou konprann sa m di w? Fòk gen matyè pou nou menm pou n aji. Mwen ta prefere di ke pa rapò a dosye sa a, gen lòt dosye ki kapab rebondi. Gen moun ki kapab te pè pote plent, kounye a ki ka di, bon, si gen yon komisè gouvènman ki vle pran de desizyon, ban m tou fonse pou m fè sa. Nou menm, nou plis chita, n ap tann de moun denonse sètèn choz k ap fèt. M panse ke se vre ke afè Amel la fè yon gwo tole, men m prèske, m si ke se pa sèl li menm ki fèt. Gen lòt dosye, sètadi fòk gen moun ki pale, fòk gen moun ki denonse. Vwala, se te direktris zafè jiridik nan ministè kondisyon ak dwa fanm nan, Tania Jean Pierre, yon pa, epi ak Evelyne Bien-Aimé, ki se direktris pwomosyon ak defans dwa fanm, ki te pale konsa nan mikwo nou jodi a nan lakou pakè e Pòtoprens. Gen Konsèy Nasyonal Espirityèl Legliz Dayiti, Konaspe, ki di li pa gen mo pou l eksprime jan ke li nan yon dezawa e jan li santi l imilye pa rapò a degradasyon legliz nan peyi Dayiti, legliz ki se zèv Papa Bondye menm ki se kreyatè a. Lè l refere l a konpòtman sèten e pretandi bèje e plis ke youn e yo e anplis de sa e anpil moun kapab afime ke nou an prezans de zèv dyabolik e ki depaman ak pwojè kreyatè a, daprè sa Konaspe rapouswiv pou di nan nòt li an. Legliz la, antanke zèv Bondye, se dènye ranpa li ye nan sosyete a, li dwe nan tout tan, nan tout sikonstans e nan tout kote senbolize respè ak moralite avèk dinyite moun. Nòt la rapousuiv toujou, li fè konnen dènye sèn pastè Armel Lafleur mete devan je tout moun e ki ap pase san rete sou rezo sosyal yo, sa vle di l vin viral, ansanm avèk tout lòt anvan li menm ki te gen menm konpòtman sa, ebyen yo parèt toutouni jounen jodi a pou montre n nan ki pwen decheyans lan ye nan nivo legliz ann Ayiti. E mèsenè, se de mèsenè, se de lou ki konvèti tèt yo, fè parèt kòm bèje, alòske se de lou yo ye ki degize nan konpòtman yo, e sa yo fè se kraze, se avili, se diskredite y ap diskredite legliz la an jeneral e sektè pwotestan an patikilye. Toujou Konaspe k ap pale fas ak sitiyasyon sa a ki se yon imilyasyon pou pi piti pou nou, Konsèy Nasyonal Espirityèl Legliz Dayiti lanse yon apèl bay Ministè dè Kilt pou l pran responsabilite l lè l sanksyone san gade dèyè ak dènye fòs li malfra sa a yo ki ap sal imaj legliz lan. Konaspe lanse yon apèl anplis de sa bay ministè kilt lan pou l fèmen purman e senpleman legliz sa l kalifye de bwat e terib sa, obsèn sa, e ki fidèl yo se de zonbi yo ye, e ki te rete an silans devan pastè a, ki kontribye yo menm tou pou devalorize legliz. Viv yon legliz moral, yon legliz ki pa gen zonbi ladan l. E se reveran doktè Françoise Sainvil Villier, evèk jeneral PDG Conseil National Spirituel des Églises d'Haïti, evèk Daniel Exantus, sekretè jeneral, evèk Raymond Sanifort, responsab kominikasyon, ak evèk Hilaire Pierre Michel, ki se vis kowòdonatè, ki siyen nòt sa ki denonse sa k ap pase nan legliz sa. Alò gen plizyè nivo de responsabilite. Dayè gen sa yo rele ministè kilt lan, èske l jwe wòl li? Dayè èske l gen mwayen pou l fè l? Nou konnen li kole ak, yo ba l non ministè dè kilt, men anfèt se yon sèvis e li plis sanble l ye ki atache ak ministè afè etranjè. Gen yon direktè, se vre, men direktè a, èske li genyen yon ekip avè l ki ap fè de travay? Paske se pa sèlman nonmen yon direktè, gen yon direksyon, men fòk genyen de sèvis tout bon ki egziste. Paske kèlkelanswa nivo pwoblèm, kesyon legliz sa yo ki pouse sou konn dyon dyon nan peyi a ap bat, ap bay, ou pa janm tande ministè dè kilt rive rezoud yo. Nou ka pran pwoblèm nwizans sonò nan seri de katye, moun pa ka dòmi, yo fè bri nenpòt ki lè, pa gen ankenn règleman ki antre an aplikasyon pou tonbe nan tout lòt pwoblèm n ap tande k ap pase nan legliz yo, de eskandal san parèy, pa janm gen ankenn ankèt. Alòske, menm si e pa t an Ayiti, pou tout eskandal ki gen nan lemond antye sou kesyon de pedofili nan legliz, lè bab kanmarad pran dife, ou fèt pou mete pa w alatranp. Otorite yo an Ayiti, nan Leta, men otorite yo nan legliz, sosyete sivil la te fèt pou yo te trè veyatif, trè mobilize sou jan de sitiyasyon sa yo ki pa ka rive sèlman nan lòt peyi, ki ka rive sou lòt fòm men ki menase n. Anplis de sa, nou gen kesyon mantalite a.